nou gen gran ministè sa a. Se yon gran kay, se yon gran kote. E nou ap adore Lesenyè chak lendi e chak twazyèm jedi nou fè 1 èdemi. E chak dimanch nan 3 zè nou gen klèb. Donk se yonn nan moun ki kontribiye pou nou genyen ministè sa a. Lè yo te mete nou deyò nan mòn kote nou te ye a, yo te mande nou mòn nan, e nou t ap mache dèyè tè pou nou t achte oubyen anfème. Donk yo te refere nou kote sè Rosny. Li pa te, bon, li te ede nou ap chèche, men apre Bondye pale avèk li, e li pa vin ede nou chache ankò non, men li di Bondye pale avèk li pou l ban nou yon kote. Bondye beni w wi. E lè Bondye te pale avè l, nou reyalize sa l di a se vre, se Bondye ki te pale avèk li. Li tande yon vwa byen fò te pale avèk li, e di, Ou gen kote, ba mesye yo kote pou yo fè travay la non. M te sonje pawòl sa a. Donk, li fè nou kado yon gran kote pou nou fè tanp, pou nou adore Lesenyè. E si yon moun, nou kapab toujou priye pou li, pou Bondye kapab toujou beni li, tout sa l gen pou Bondye. Tout sa gen Bondye, li gen 2 pitit fi li, yonn t ap chante, yonn te ki pa t chante, yonn se Samantha, Samantha yon sexy ki pi wo nan mitan yo la, se pitit fi li, li gen 2 pitit fi, yonn ki t ap chante nan klèb la, yonn ki pi nwa la nan klèb la, la kote li menm, li timid anpil, fon ti kanpe pi wo, fon ti kanpe, fon ti kanpe, dakò, li gen 2 pitit fi, lòt la ankò, Samantha, fon ti kanpe Samantha pi wo, dakò, donk nou di Bondye mèsi paske yo te dakò. E akonpaye nou pou yo te vin la. Se, m te ka di se manman tabènak la, sè Rosny ye. Donk nou va ede yo priye pou Bondye kapab toujou kenbe yo. Nou gen sè Maggie ki pa konvèti lontan. Se moman nou t ap fè yon evanjelizasyon nan zòn nan, enpi li t aksepte Kris nan lavi li. Sè Maggie, pran ti kanpe pou yo wè w, se yon nouvo konvèti. Dakò? Nou panse Bondye ap kontinye kenbe l nan gras li pou l pa chite. Frè ak sè m yo, nou p ap preche long, paske nou pa abitye preche long. Men nou pral envite ou ouvè Bib ou avèk mwen nan 1 Samyèl. Nan 1 Samyèl, frè ak sè m yo, 1 Samyèl chapit, 1 Samyèl chapit 7. N ap kòmanse li pou ou nan vèsè 2 rive nan vèsè 12. 1 Samyèl chapit 7, glwa a Jezi, vèsè 2 rive nan vèsè 12. Ouvè Bib ou. Tout moun nèt ouvè Bib nou. Èske nou jwenn li? Glwa a Jezi. 1 Samyèl chapit 7, vèsè 2 rive nan vèsè 12. Glwa a Jezi. E pou respè de la pawòl de Dye, nou mande asanble a kapab rete debou, silvouplè. Kèlkeswa moun ou ye a, nou kanpe pou respè ou gen pou Bondye. Glwa a Jezi. E nou li konsa an kreyòl, Bwat kontra Senyè a te rete yon bon tan lavil Kiriyat. Li te pase 20 tan la. Pandan tout tan sa a, tout moun e pèp Izrayèl yo t ap rele nan pye Senyè a pou mande l sekou. Vèsè 3, Samyèl pale ak tout pèp la, li di yo konsa, Si nou tounen vin jwenn Senyè a ak tout kè nou vre, se pou nou wete tout bondye moun lòt nasyon yo ak tout pòtre e mètrès Astarte yo nan mitan nou. Viv pou Senyè a sèlman. Se li menm ase pou nou sèvi. Lè sa a, l ap delivre nou anba men moun Filisti yo. Vèsè 4, Se konsa moun pèp Izrayèl yo wete tout estati bondye Baal ak mètrès Astarte yo nan mitan yo, yo pran sèvi Senyè a sèlman. Apre sa, Samyèl di yo, Sanble tout pèp Izrayèl la lavil Mispa, m a lapriyè Senyè a la pou nou. Se konsa yo tout sanble lavil Mispa, yo tire dlo, yo vide l atè tankou yon ofrann pou Senyè a. Jou sa a, yo rete san manje, epi yo di, Nou peche kont Senyè a. Samyèl te rete lavil Mispa, se la li te konn regle tout bagay pou pèp Izrayèl la. Lè moun Filisti yo vin konnen pèp Izrayèl la te sanble la lavil Mispa, senk chèf moun Filisti yo moute al atake yo. Moun pèp Izrayèl yo tande sa, yo te pè. Vèsè 8, Epi yo di Samyèl, Pa sispann lapriyè Senyè a pou nou, pou l ka sove nou anba men moun Filisti yo. Samyèl pran yon ti mouton dèyè manman, li boule l nèt, li ofri l bay Senyè a. Lè l fini, Samyèl lapriyè Senyè a pou l vin ede pèp Izrayèl la. Senyè a reponn lapriyè a. Pandan Samyèl t ap boule ofrann lan, moun Filisti yo mache sou pèp Izrayèl la, vin atake yo. Men, lè sa a, Senyè a voye yon kout loraj sou moun Filisti yo. Moun Filisti yo pèdi tèt yo, yo pran kouri met deyò devan pèp Izrayèl la. Moun Filisti yo sòti lavil Mispa, yo pran kouri dèyè moun Filisti yo, jouk rive toupre lavil Bètka. Sou tout wout la, yo bat yo byen bat. Lè sa a, Samyèl pran yon wòch, li mete l ant lavil Mispa ak lavil Chèn. Li rele wòch la Ebenezè, paske li t ap di, Jouk jodi a, Senyè a ki pote n sekou. Parole du Seigneur. Mèsi, nou kapab chita, ke Lesenyè kapab beni w, ou menm ki t ap koute, ou menm ki t ap li avèk nou. Leve men w, balanse nou anlè. Alelouya! Jouk jodi a, Senyè a avèk nou. Lapè Bondye avèk nou. Balanse men nou. Balanse men nou. Ebenezè, Ebenezè, jiskisi Letènèl nous a secourus. Mèsi Bondye paske w fidèl lavi pèp ou an. Lè w kanpe avèk nou, ou kanpe avèk nou tout bon vre. Ou pa yon Dye ki pral di si m te la. Ou se Bondye ki toujou la e ou la pou sove pèp ou k ap sèvi w fidèl. E a chak fwa ènmi an ta vle atake nou, a chak fwa nou kite move pant n ap swiv la, A chak fwa nou abandone peche, a chak fwa nou abandone tout sa ki mal, enben ou toujou kanpe pou bay ènmi an yon repons pou pèp ou a. Mèsi notre Dieu paske ou toujou la pou nou. Se nou ki enfidèl, se nou ki pa vle rete nan liy nan dwat, men ou toujou la pou sove nou, pou fè ènmi an konnen atravè lavi pèp ou a, ou fidèl. Mèsi notre Dieu paske ou toujou sove nou. Mèsi, mèsi. Tande kri nou, tande rèl nou, o non de Jezi ke nou priye w. Amèn. Alelouya. M ta renmen ou fè yon ti gade moun bò kote w la, gade l nan je. Di l, èske w pa reyalize Bondye fidèl? Kite l gade, bay repons, bay repons, bay yon ti repons. Fè m tande vwa k ap pale nan asanble a. Di son bon, èske w pa reyalize Bondye fidèl? Fè m tande repons la, tande repons la. Otè a di, Bondye p ap janm lage n nan wout. Depi nou rankontre li, n ap mache avè l. Jezi p ap janm lage n nan wout. E nou gen yon sijè pou ou, ou ka santi an ou menm, se pa yon sijè konsa ta dwe bay kote nou li a. Men ou pa la pou ki rezon nou ba w yon tèl sijè konsa. An nou kontinye di Senyè a mèsi. Bondye beni w. Se mesaj nou jodi a, an nou kontinye di Senyè a mèsi. An nou kontinye di Senyè a mèsi. Frè ak sè m yo, atravè Labib, Labib eksplike nou anpil sèvitè Bondye ki te konn fè sa avan nou. Egzanp, an nou ale nan Sòm 103, nou p ap pran pil vèsè, n ap pran vèsè premye, vèsè 2, vèsè 3. An nou gade Bib la, ouvè Bib la avèk mwen, ouvè, ouvè, ouvè. Labib k ap pale. An n ale, an n ale, an n ale. Pou wè se frè Levèk la, se Labib. Paske Bib la se zanmi l. Li fè zanmi ak Bib la, la parole de Dieu. Avan nou menm n ap di Bondye mèsi, men gen kèk moun yo site nan Labib ki te konn fè sa avan nou. Ann nou gade pou nou wè kiyès yo ye nan Sòm 103, le vèsè premye rive nan vèsè 2 e kanpe nan vèsè 3. Si yon moun jwenn vèsè a, li l pou mwen byen fò nan asanble a. Ann ale, kanpe, kanpe. Kite m di Senyè a mèsi. Kite m di Senyè a ki pa tankou tout moun. Yes. Wi, kite m di Senyè a mèsi. Mwen pa dwe janm bliye tout byenfè li pou mwen. Li padone tout peche m yo, li geri tout maladi m yo. Amèn wi. Bondye beni w frè m sè m yo. Kite m di Senyè a mèsi. Kite m di Senyè a ki pa tankou tout moun nan mèsi. Amèn wi. Li padone. Frè sè m yo, yonn nan moun nou pral site pou w nan Bib la la, ki te toujou ap di Senyè a mèsi, e nan Sòm sa a nou konnen a, se te salmis la, David. Salmis David se youn nan moun ki te toujou rekonesan anvè sa Senyè a fè pou li. Men nou jwenn plizyè rezon ki fè David te konn di Senyè a mèsi. Men anndan Sòm sa a, nou pran premye, dezyèm vèsè a, w ap wè gen plizyè rezon anndan twa grenn vèsè sa yo ki fè David t ap di Bondye mèsi. Youn nan rezon nou ta pran anndan pasaj la, se paske Bondye l ap di mèsi a, li pa tankou tout. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Bondye l ap di mèsi a, li pa tankou tout moun. Se yon Bondye apa. Se yon Bondye ki pa nan patipri. Se yon Bondye ki rann jistis an favè tout moun k ap sibi lenjistis. Bondye sa li fidèl. Lapè Bondye avè w. Èske w la avèk mwen? Ebyen, lòt dezyèm rezon ankò fè David ap di Bondye mèsi, se paske Bondye padone. Èske w la avèk mwen? Ou la? Ou la? Pase men nan vizaj ou, tande, pa dòmi. Lè nou ap preche pa menm moun dòmi, se pou preche avèm, pa ale. Wè si m dòmi la, pa konprann, poze m kesyon. Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Priye beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Dezyèm rezon an, David di, Bondye padone. Èske w la avèk mwen? Se mwen avè w k ap preche wi. Bondye padone. Alelouya. Kiyès moun ki padone tout peche? Mwen menm frè Lele, gade w ta, m padone w. Epi pita ou fè m yon bagay ankò, men monchè m pa padone w ankò. Bondye beni w wi. Paske lòm pa padone pou tout tan vre. Lòm nan ou ka fin fè yon bagay la, epi nou anbrase, monchè ok, nou mande l padon nou fini, monchè, epi bon rive, li konnen m ap bliye l. E pa sa li konnen. Yo pa konprann mwen, mwen m pè akolad. Li te vle m pa lage l, m pa lage l. Men m p ap janm bliye sa l fè m nan. Bondye beni w wi. Men salmis lan di, lè Bondye fin padone peche nou yo, li retire peche nou yo, li voye jete byen lwen nou. Lapè Bondye avè w wi. Sa di se yon bagay li retire, retire nèt, li voye jete. Frè sè yo, David te gen plizyè rezon ki fè l t ap di Bondye mèsi. Nou prale byen rapid, nou li nan 1 Samyèl chapitre 7 le vèsè 2 rive nan vèsè 12. Men anndan liv Samyèl la, frè sè m yo, yo rakonte nou de twa gran pèsonaj anndan liv sa a. Twa pèsonaj. Premye pèsonaj la, yo rakonte nou istwa li, se Samyèl n ap li la, n ap pale de Samyèl, Samyèl, Samyèl. E Samyèl sa a, se yonn nan gran chèf ann Izrayèl. Se yonn nan gran jij ann Izrayèl e se yonn nan gran pwofèt ann Izrayèl. Lapè Bondye avè w. Samyèl te anmenmtan jij, anmenmtan pwofèt. Samyèl se yonn nan moun ke Bondye te chwazi depi l tou piti. Lapè Bondye avè w. Se yonn nan moun Bondye rele depi li tou piti. Nou konn istwa Samyèl trè byen. Samyèl, kiyès ki manman Samyèl? Si m ta poze kesyon sa la, nenpòt timoun t ap reponn mwen, manman Samyèl rele Mari, pa Mari? An, kòman? An, Àn. Oke, Àn sa a, nou konnen madan kiyès li te? Se madan frè l Eli. Hein? Madan kiyès li te ye? Lapè Bondye avè w. Madan pastè Lelè pa gade bib la non, bon bagay la nan tèt ou. Bondye beni nou. Lapè Bondye avè w. Àn sa a, li te madan yon mesye ki te rele pastè Izrayèl. Padon? Èlkana. Elkana. Elkana te gen de madanm. Dezyèm madanm nan te rele, sa l rele? Kòman l te rele? Oh, men nou konn ban nou, wi. Mèsi, pastè, paske pou bon travay nan ti yo. Dezyèm madanm nan, li te rele Penina, e pa vre? Epi gade, Penina te gen pitit, men Àn pa t gen pitit. Men Àn li menm, li t ap lamante devan Lesenyè pou Bondye fè l kado yon pitit. Men li pran anpil tan pou sa te rive. Àn pa t janm dekouraje nan pèseverans li. Ebyen, li te gen yon sèvitè ki rele sakrifikatè Eli, ki te toujou nan tanp lan, li te toujou ap priye nan tanp lan. Ebyen, yon jou Àn te leve, gade li prezante l devan tanp lan. M pral di nou bagay jodi a pou nou konprann sa trè byen. Nan moman sakrifikatè Eli te fè Àn desepsyon an, li te byen fè l desepsyon an. N avè m wi? Avè m wi. Paske moman Àn vin priye nan tanp lan, tanp lan se pa t moman pou moun te vin lapriyè. Tankou jodi a gen anpil legliz ke chak dimanch yo ouvè li, chak samdi yo ouvè li. Men, gade lontan te gen yon moman pou legliz la te ouvè menm. Jodi a, legliz sa ka rete chak jou moun vin priye, men te toujou gon lè. W ap wè nan Travay chapit 3, yo pale de yon paralize ki te rele Ene, ki te toujou kanpe nan tanp lan, devan pòtay tanp lan ap mande charite. Yo di konsa, Pyè avèk Jan te moute nan tanp lan nan lè lapriyè. Sa di gon lè menm yo mete pou moun vin priye. Àn pa t vin nan lè lapriyè. Àn vin nan lè moun pa konn vin priye. Epi, pandan sakrifikatè Eli santi gon moun k anndan an, e moun sa k anndan an, s on moun li tande k ap repete yon seri de pawòl li pa menm tande menm. Paske lè w an danje, mèt la konn se w ap di sèl bagay Bondye konnen. Lapè Bondye avè w. Epi gade, sakrifikatè a te di, bon, s on madanm sa sou. Granm maten sa a, li se anndan l vin ap desoule. Sakrifikatè a te vrèman twouve sa etranj e l te pale avèk Àn trè di e l te fè Àn yon tèl desepsyon. Men anndan desepsyon, frè sè m yo, te gen yon temwayaj vivan. Lapè Bondye avè w wi. Chak desepsyon w pran, depi w gen sa k rele pèseverans, ebyen gon temwayaj vivan. Lapè Bondye avè w. Àn pa te fache, li pa t kouri soti deyò, men li te di sakrifikatè, Gade, ou pa konn sa m genyen, se mwen k konnen sa m ap rakonte ak Bondye. E pandan Àn fin pale, sèvitè a, kè li te fè l mal, enben te di, O, enben gade, ou wè sa w ap mande a, ou wè sa w ap mande a, gade, m swete Bondye ba w li. Ane pwochen k ap vini an, m swete ou resevwa l. Efektivman vre, jan sakrifikatè a pwononse a, se konsa sa fèt. Enben, Àn vin ansent, li fè sa, Samyèl. Men pa bliye, li te fè yon ve avèk Bondye. M ap tou di w sa jodi a, Bondye pa mande moun fè ve avèk li. Li pa ba w obligasyon. Si w fè yon ve, fò w respekte ve a, paske Bondye pa ba moun obligasyon fè ve. Men Àn te sonje. Li te fè priyè devan Bondye, Si w bay mwen yon pitit gason, m ap konsakre l pou l kapab sèvi w. E menm kote Àn fin ansent, li konsa di Bondye mèsi. Gade, li konsa bay Bondye glwa. Gade, li pa pran desepsyon ankò, imilyasyon ankò nan men Penina. Àn kounye a vin santi li anfòm. Lè Àn fin akouche, li pa bliye ve li te fè ak Bondye a, li mennen ti Samyèl nan tanp lan pou l kapab sèvi Bondye. E menm ti Samyèl sa a, ki te avèk sakrifikatè Eli, youn ki pa gen ògèy, youn ki te vle tout moun avanse, enben, lè Bondye pral rele Samyèl, Bondye pral pale avèk Samyèl, Samyèl pa konprann anyen nan anyen. Kiyès Samyèl pral vin leve nan dòmi, pral vin kote li? Se sakrifikatè a, papa nan lafwa. Li pral vin di, Ou rele m? E papa? Non monchè, m pa rele w, monchè, e dòmi monchè, e dòmi. Men Samyèl te, sakrifikatè a te gentan konprann se Bondye k ap rele Samyèl. E dezyèm fwa ankò, vwa a pale, Bondye rele Samyèl. Samyèl kouri leve, li konnen se papa li k ap rele l. Li di, non monchè, se pa mwen. Epi gade, Samyèl di, gade, sakrifikatè a di, gade, ou konn sa w ap fè? Lè w tande vwa a rele w, w ap di, ou mèt pale, men sèvitè w la ap koute. Bondye beni w. Ou konnen gen moun ki p ap janm ba w pase? Ou konnen gen moun ki p ap janm ba w pase? Men gen moun frè m sè m yo, depi yo wè etwal. Etwal ou a briye, yo sipoze ba w pase. Lè etwal la briye, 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 nèt. Lè lè ou gen pou pase, ou pase, w ap pase, w ap pase, nèt. Pèsòn moun pa ka bloke delivrans yon lòt moun. Si w wè sa fèt, sanble lè w la pòtko te rive. Pa okipe kenn moun k ap di se moun ki bloke w, se moun pou w pa ka pase. Depi w pran l poko pase, lè w poko rive. Kon lè la rive, w ap pase kanmenm. Ebyen, frè m, sè m yo, Bondye rele Samyèl, Samyèl sa a vin devni yon gran pwofèt, e non sèlman pwofèt, men jij alafwa. Samyèl t ap goumen anpil pou l te ede lepèp Izrayèl rete nan volonte Bondye pandan yon bon bout tan, pèp la pa t gen sa k rele wa. Frè sè m yo, sa te pase yon bon bout tan, men apre yon ti tan, pèp la wè tout lòt nasyon gen wa, gen dirijan, yo menm tou, yo ta renmen pou Bondye ba yo yon wa. Enben, yo kole nan kò a Samyèl pou Samyèl mande Bondye ba yo yon wa. Men Samyèl pa te kontan ditou, paske pou Samyèl, tout afè pèp la t ap mache byen, paske avèk li, nenpòt sa pèp la bezwen, li rezoud pwoblèm yo pou pèp la. Poukisa kounye a yo bezwen yon chèf ankò? Samyèl pa t kontan avèk pèp la. Men apre, Samyèl ale kote Bondye, li pale ak Bondye. Bondye di Samyèl konsa, Bon, paske pale anpil, m gentan konprann, sa k ap fèt la se pa ou k ap fè l, bon m dakò, oke, kòm se wa ou bezwen, m pral ba yo yon wa. E wa sa m pral ba yo a, se li k pral lakòz yo mouri, se li k pral lakòz pitit yo touye lòt, se li k pral lakòz lagè pete nan peyi a. Bondye beni nou wi. Ki bagay frè sè m yo, lè w ap pèsiste mande Bondye li, ou wè Bondye poko ba w li, pito w fè silans, pa pèsiste Bondye, paske Bondye konn bay, Bondye konn flanke w yon bagay. E lè se flanke l flanke w li, li gen pi twòp tou. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w. Ebyen, dezyèm pèsonaj nou pral pale la, se te Sayil, le rwa Sayil. Lè Sayil antre, alelouya, gade Bondye bay pèp la Sayil, li flanke yo kout Sayil, men se Sayil sa a ki pral lakoz lagè pete, ki pral lakoz anpil deblozay pete nan mitan pèp la. Pandansetan, avèk Samyèl, pa t genyen lagè, te gen lapè, moun ap viv byen, tout pwoblèm pèp la, Samyèl rezoud sa. Kounye a, yo pral mande Bondye yon wa, Bondye ba yo yon wa ki pral lakoz anpil deblozay pete nan mitan yo. Frè ak sè m yo, Sayil vini, li fè anpil deblozay, jiskaske Sayil atake yon sèvitè. Atake sèvitè, se twazyèm pèsonaj ki nan Bib la, ki nan Samyèl, liv Samyèl sot li a, nou pral site paw la, ki se David, sa nou t ap pale de li nan kòmansman an. Ebyen David, ti David ap grandi avèk anpil krentif. E alepòk ann Izrayèl, kèlkeswa timoun ki fèt nan fanmi, depi se dènye timoun ou ye nan fanmi nan, ebyen ou te mèt se fi, te mèt se gason, se ou k ap gade mouton nan fanmi nan. Kèlkeswa fi ou te gason, depi w dènye, ou sipoze gade mouton. W ap wè lontan te gen anpil fi ki te bèje, se pa sèlman gason ki te bèje, men te gen yon pakèt fi tou ki te bèje, ki te ap gade mouton. Men, David se youn nan dènye pitit nan fanmi nan, li twouve l nan raje ap gade mouton. Frè sè m yo, sa te vrèman parèt yon ti jan difisil pou David nan raje a, paske nou konnen nan raje, ou pa gen dra, fredi, ou konnen nan raje ou santi raje, ou santi bèt, ou santi mouton. Alò, alepòk, moun sa yo pa t gen okenn valè nan sosyete a, yo te rejte moun sa yo. Se de tip moun yo te rejte nan sosyete a, se te moun ki paralize avèk moun k ap gade mouton. Ou pa gen aksè pou w vin nan asanble konsa pou adore Bondye. Yo di w se pechè w ki fè sa. Bagay la te vrèman terib pou David, men li pa t janm dekouraje, li te rete nan travay ke li t ap fè a e li te fè travay li trè trè byen. E menm David sa a, li te yon mizisyen. Pou kiyès li te konn ap jwe mizik? Se pou wa Sayil. Men vin yon moman, li gen yon pèp, yon nasyon ki leve kont pèp Bondye a, ki mete pèp Bondye a, ba yo defi. Se te pèp Filisti a, avèk yon gran jeran sòlda ki te rele Golyat, ki t ap fè aktyalite alepòk. Golyat sa a, moun pa ka kanpe anfas li. Li gen bèl otè, li konn goumen, kote l pase, l kraze brize. Ebyen, li kanpe anfas pèp Izrayèl, ap bay pèp la defi. Paske m ap di w yon bagay, frè m sè m yo, lè yon pèp abandone lafwa kretyen yo, Pèp sa, Satan pral fè yo pase anpil mizè. Bondye beni w wi. Lè yon pèp kite Bondye ou bay Bondye do, mechan an pral fè sa li vle avèk ou. M sot tande pastè a k ap ankouraje nou pou nou vin nan 2 semèn aktivite. 2 semèn aktivite, apre 2 semèn nan, pou Bondye di sa l ap di a. Bondye beni w wi. M sot tande gwoup la k ap chante, l ap poze Bondye yon kesyon. Li ta renmen pou Bondye di yo poukisa yo rele yo nan tanp lan. Lapè Bondye avè w wi. Poukisa yo nan tanp lan? Yo ta renmen konnen e ki jou menm y ap delivre. E pa sa l ap chante? Ebyen frè sè yo gen repons wi. Plen repons. Plen repons. Anndan Bib la gen repons. Anndan Bib la gen repons. Bondye rele nou, frè sè m yo, pou nou kapab sèvi. Bondye rele nou pou nou sèvi fidèl. Lè n al nan Sòm 100, w ap wè Sòm 100, li di, Poussez vers L'éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre, li di, sèvi Letènèl avèk jwa. Li di, vini avèk alegrès nan sa prezans, et sachez que l'Éternel est Dieu. C'est lui qui nous a fait, nous lui appartenons, nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Li di, entrez dans ses portes et dans ses parvis. Célébrez et bénissez son nom, car l'Éternel, sa bonté et sa fidélité. Bondye rele nou pou glwa li ka manifeste pandan n ap adore Bondye, pandan nou vle sèvi Bondye. Men souvan fwa, nou kite Bondye, e sa k fè ènmi an pral fè dega nan mitan nou. Ann al wè kote pèp Izrayèl la koumanse fè bagay sal devan Bondye, Bondye ba yo do. Kounye a la, pandan Bondye ba yo do, ou pral wè kote yo pral pale avèk pwofèt Samyèl. Lè yo wè ènmi ap touye yo, ènmi ap wonfle yo, tout kote yo pase, y anba danje, yo vin pè, kè ap sote, pa ka pèp Bondye, pou wè ènmi an pa gen fason pou pè. Kòman w fè pè? Yo ap se yon gwo Bondye, men a chak fwa ou nan peche, a chak fwa ou vire do bay Bondye, kè w pa ka pa ka kase. Paske sa k nan ou a, pou li ta fè w kanpe djanm nan, li ekate w, li febli. Lè w tande yon ènmi an fè yon ti bri, enben kè w sote. Ki lè kè w p ap sote? Se lè w dakò ou pran konsyans lapè Bondye avè w. 2 semèn jèn sa nou pral fè la a, se yon 2 semèn jèn konsyans. Lapè Bondye avè w wi. Se konsyans. Nou pral aji konsyans an nou. Nan menm sèvi jèn nan, nou dwe wè sa ki fè nou febli. Nou dwe wè sa ki fè demon ap manifeste konsa. Nou dwe wè, paske se nou k ap fè peche a, se nou k al lakay bòkò, se nou k fè sa ki pa bon. Nou konnen. Lapè Bondye avè w. Nou konnen. Si w ta di nou pa konnen, m ap di w anverite ou ipokrit. Lapè Bondye avè w. Si w ta di w pa konnen poukisa m ap soufri la a, ou ipokrit. Fò w konnen ou te fè yon peche. Fò w konnen gen tou rantre Bondye pa dakò w rantre la. Sa w vin chèche la? Fò w konnen gen relasyon w ap chèche nan mond la, relasyon sa yo pa relasyon w. Lapè Bondye avè w wi. Gen ran w ap chèche pou rantre, ran sa pa ran w. Depi w rantre la, w ap sibi kanmenm. E si w ap sibi, kounye a la, fò w rantre nan ou menm kounye a pou w fè yon, sijè a se tchekòp, e pa vre? Nou pral fè 2 semèn tchekòp, ou pral fè yon tchekòp nan lavi w pou w wè kisa ki koz m ap soufri. Ann nou gade pou nou wè nan 1 Samyèl, gade pou w wè kote 1 Samyèl chapit 7 la, pèp la vin rekonèt peche yo. Yo pale avèk pwofèt Samyèl. Yo di Samyèl konsa, Nou peche kont Bondye. Tande! Nou peche kont Bondye. Nou fè bagay ki pa nan volonte Bondye. Li di, Tanpri, Samyèl, pale avèk Bondye pou nou. Priye avèk Bondye pou nou, pou Bondye gen pitye pou nou. Sa gen la? Lapè Bondye avè w wi. Se pou, gade, se pou nou vin kote pastè Izrayèl, se pou nou vin rakonte pastè Izrayèl, nou peche, nou fè bagay sal, priye Bondye pou nou, mande Bondye padon pou nou. Bon, mwen, 2 semèn nan twòp wi. 2 semèn nan twòp. Yon sèl jou la tout bagay rezoud. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Yon sèl jou nan tanp lan la, yon sèl jou nan jèn nan, tout bagay dwe rezoud. Pa bay tèt nou manti. Di sa ki verite. Pèp la di Samyèl, Nou peche, wè, se laverite y ap bay, paske yo peche vre. M ta renmen pou jwenn, ede m jwenn vèsè a non. Ede m jwenn li non. 1 Samyèl 12. Alelouya. 1 Samyèl 7, vèsè 6. Gade, ou jwenn li? Ou jwenn li? Li di, se konsa, yo tout sanble lavil Mispa, yo tire dlo. Mwen pale sa, pale, m ta renmen rive sou li dirèkteman, paske je m pa twò bon. Ede m chèche, mezanmi, ede m chèche, ede m chèche. Li va di, Nou peche kont Senyè a. Amèn. Samyèl te rete lavil Mispa. Se la li te konn regle tout bagay pou pèp Izrayèl. Kanpe la, kanpe la, se sa l ye wi. Li di, se konsa, yo tout sanble lavil Mispa, yo tire dlo, yo vide l atè, tankou yon ofrann pou Senyè a. Jou sa a, yo rete san manje, epi yo di, Nou peche kont Senyè a. Samyèl te rete lavil Mispa, se la li te konn regle tout bagay pou pèp Bondye a. Lapè Bondye avè w. Se konsyans pou nou pran, frè m ak sè m yo. M mèt kontinye preche? M mèt pran pè? Se konsyans pou nou pran. Lè m pran konsyans, legliz la pwogrè ap pwogrese. Lapè Bondye avè w. Lè kretyen yo pran konsyans, legliz la dwe gen sa k rele pwisans. Depi nou pa pran konsyans, frè sè m yo, legliz la ap san pwisans. Nenpòt sèvis ki genyen, depi kèk sèvitè ki anba onksyon Bondye bay, li di alelouya, epi se moun k ap tonbe piu piu, pa gen moun. Men lè kretyen yo pran konsyans, nou rakonte peche nou yo bay Senyè a, nou di Senyè nou peche kontre ou, ebyen gen pitye pou mwen, mwen t ap gen pitye pou ou. Ann ale, ann ale, ann ale, paske m pa vle nou rete isit la la. Vèsè 7 la, ki sa l di? Lè moun Filisti yo fin konnen. Fin konnen pèp Izrayèl la te sanble lavil Mispa. Senk chèf moun Filisti yo moute al atake yo. Moun pèp Izrayèl yo tande sa, yo pè. Tande sa byen. Wè lè w koupab, kè w toujou ap sote. Lapè Bondye avè w wi. Lè w tande ènmi an, ènmi an ap fè bri, ou vle kouri. Filisten se ènmi an ki ap kouri devan w. Men kounye a ou sèlman pa nan volonte Bondye, ou pa klè ak Bondye, lè ènmi an pale, ou vle kouri. Men yon bagay nan sa, frè sè m yo, lè nou pran konsyans Bondye pral kanpe pou nou, lapè Bondye avè w wi, lè w pran konsyans Bondye pral fè ènmi an sispann anmède w. Kisa k pase? Gade, ènmi an konnen lè w fè gagòt la, li konnen lè w peche. Men li pa konnen. Lapè Bondye avè w. Li pa konnen lè w repanti avèk Dye. Kisa k pral pase? Apre pèp la fin repanti, yo fin di Samyèl priye pou yo, Samyèl mande Bondye padon pou yo, Samyèl di yo konsa, si nou vle tounen vin jwenn Bondye, retire tout fo dye yo. Lapè Bondye avè w wi. Sispann mache lakay bòkò. Sispann fè landjèz sou moun, sispann pran madanm moun, sispann pran fanm a moun, sispann fè landjèz. E lè nou sispann fè tout bagay sa yo, Bondye ap gen pitye pou legliz la. Bondye ap ban nou menm pisans nou te gen ankò a. Lapè Bondye avè w. Bondye ap ban nou zèl nou te gen oparavan. Menm amou nou te gen, Bondye ap ban nou ankò, paske li la. Men son separasyon ènmi an mete. Ènmi an pa vle nou pwogrese. Li pa vle legliz la k ap beni. Li pa vle wè pastè Israël gade pastè k ap beni ak fidèl. Li pa vle wè sa menm ditou. Ènmi an vle pou tout moun dozado, tout moun nan peche, tout moun nan fè sa k pa bon, epi legliz la kraze. Epi l a di, m te wè sa pou li wi. E pa pastè Israël, m te wè sa pou li wi. Amen. Pou konsyans ou di pou legliz la genyen an, ede nou priye paske gen moun depi yo genyen pou tèt a yo lòt pa bezwen genyen. Kriye alelouya! Konsyans dwe frape nan tout pòt kay nou maten an frè sè m yo. Konsyans dwe frape nan tout chanm kay nou. Konsyans dwe frape nan timoun piti jiska nan sa ki pi gran pase nou nan legliz la. Lè konsyans frape. Frè ak sè m yo, Satan gen pou kanpe lwen nou. Ann ale pou nou wè ki repons Bondye pral bay ènmi an. Lè nou dakò kite peche, lè nou dakò fè sa ki byen, Bondye pral bay ènmi an yon repons. E lè Satan konnen ènmi, e Satan konnen pitit Bondye toujou nan fè sa k pa bon, poutan yo repanti. Ebyen kounye a la, lè yo tande pèp Bondye a k ap pale. pale, yo pral vin apwoche pèp Bondye a pou yo vin fè dega. Yo konnen se menm ti bagay la. Poutan, Bondye pral ba yo yon souflèt. Kisa Bondye fè? Bondye eklate yon kout loray, pow! Ènmi yo pèdi tèt yo. Lapè Bondye avè w. Wè, ènmi yo tou kouri. Pèp Bondye a te pè. Yo konnen Bondye pa t padone yo. Lè yo wè Bondye fè kout loray sa a, kounye a tout ènmi an, pèp Filisti an, gade, se te youn nan pi gwo ènmi le pèp Izrayèl, le pèp Filisti. Se youn nan ènmi ki te pwisan, te gen anpil pouvwa. Lè yo wè yo mache sou pèp Bondye a, paske pèp la pa nan volonte Bondye, men lè pèp la dakò rekonèt peche yo, ebyen Bondye fè dega nan mitan ènmi an. E dega Bondye fè, Bondye eklate yon kout loray, loray la eklate pow, epi pèp la, ènmi an pèdi pye. Gade, pèp Bondye a, se mache yo mache sou ènmi an, yo kraze ènmi an. Gade tout sa ènmi an te konn fè yo, gade Bondye fè yo kase dan ènmi an, ènmi an tonbe, pye ènmi an kase, yo kouri, yo kouri soti Oto arive Limonad. Lapè Bondye avè w wi. Se menm bagay. Depi nou dakò kite peche, Bondye ap fè ènmi an wont, frè ak sè m yo. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Bondye ka fè tout bagay, men èske nou konnen Bondye? Nan Oze chapitre 4 vèsè 6, pèp la ap mouri fot de konesans. Pèp la pa konn Bondye. Mezanmi, jodi a, an nou sispann danse, men an nou ouvè Labib pou nou ansenye pèp la, pou yo konnen kisa k Bondye a. Lapè Bondye avè w wi. Depi w nan legliz la, tout moun ap danse. Woy, woy, woy. Yo pa konn anyen nan Bib la. Men sa k fè menm, pèp la peche, yo fè sa k pa bon, yo fè tout vye gagann nèt paske yo pa konn Bondye. Men w gade, depi w pale de Bondye, pèp la énève avè w, paske yo pa konn kiyès w ap di a. Yo pa konnen Bondye. Si pèp la rekonèt mwen, si yo kite sa y ap fè a, Bondye di, Bondye gon kote li pale, li di, ayayay, mwen t ap fè ènmi an, chak ènmi an t ap gade pèp la, ebyen ènmi an t ap tonbe devan yo. Bondye bay nou pouvwa pou n mache sou lyon, sou sèpan, sou eskòpyon, gade, sou tout pisans ènmi, pou yo pa ka nwi nou. Si w wè y ap nwi w, se paske w kite wout la. Lapè Bondye avè w. Si w wè y ap nwi w, se paske w kite volonte Bondye. Ou pa ka sèvi Bondye pou ap soufri tout tan. Ou te a di m pa ka nan soufri tout tan. Yon jou, fòk delivrans mwen rive. Men ki lè pou delivrans la rive? Lè m dakò kite sa ki pa bon. Si tout tan w ap fè sa ki mal, ou pa janm pran konsyans lan, tande w a tande moun ap delivre, se wè w a wè legliz, lòt legliz ap fè pwogrè, w ap rete dèyè nèt. Men lè legliz la kanpe sou ansèyman de la parole, legliz la kanpe nan konsekrasyon, legliz la pwogrese espirityèlman, ekonomikman, nan tout sans nèt legliz la pwogrese. Ou pa bezwen kanpe pou ap di Jezi ap vini non. Konpòte nou preche levanjil la. Lapè Bondye avè w wi. Ou pa bezwen mete gran gran wòb pou anba plat pye non. Fason w pale, Bondye beni w wi. Fason w sipòte moun nan katye a. Lapè Bondye avè w wi. Evanjelis Delor gon pawòl li di, li di gade, gon pakèt tentennad li wè nèg yo ap fè an Ayiti, li wè tentennad yo ye, paske gade li di, li di gen bagay pou w fè, li di gen priyè li pa fè li menm. Gen priyè li pa fè. Pandan moun nan ap fè leve men anlè. Pi gwo malveyan se li. Lapè Bondye avè w. Pi gwo nèg ki ap fè krim nan se li. Nèg ki pi chich la se li. Nèg ki pa pi pa gen lanmou an se li. Men lafwa leve anlè. Lafwa li di non. Li di se al rekonsilye ak moun ki bò kote w la avan. Konnen kòman w avè moun ki bò kote w la. Konnen kòman w trete moun nan. Se lè sa a w ka preche levanjil. Se lè sa a w ka di alelouya. Se lè sa a moun ap wè non ou se kretyen vre. Se lè w jwe avèk moun. Pa moun nan san lanmou, epi se li k ap di w gen lanmou. Li pa gen lanmou non. Si w pa gen lanmou, ou pa k ap di moun gen lanmou. Bondye beni w wi. Si w pa bon moun, ou pa k ap di moun bon moun. Se lè w bon moun, w a di moun se pou bon moun paske men sa bon moun gen ladan li. Lapè Bondye avè w. Frè sè m yo, nou pa vle ale twò lwen, men nou vle fè w konnen peche a, lè w ap pratike li, w ap wont, w ap kriye, w ap pase anpil mizè. E Bondye pa avè w. Men lè Ou kite sa w ap fè a. Ou kite peche. Ou pran konsyans. Gade mwen sè m yo. Pa bezwen fè de twa semèn non. Yon sèl jou sifi pou w rezoud pwoblèm legliz la. Lapè avè w. Èske w tande m byen? Yon sèl jou sifi. Kòm pastè a ta pa la nan premye jou a, men m ta swete pastè a ta dwe la nan premye jou a wi. Epi gade, pou tout moun legliz la, kèlkeswa kote w ye, vin lapriyè, vin ak sak ou, woule atè a la, rele anmwe, epi pare devan pastè a. M pa di w vin adore pastè a non, men di pastè, m peche, se mwen k te fè l, se mwen k te joure tèl, se mwen k te remake tèl, pastè, priye pou mwen, mande Bondye gras pou mwen, paske m vle delivre, m vle legliz la pwogrese, se mwen k koz legliz la jan l ye la a. Mwen di sa wi. E depi w fin di sa, legliz la ap libere, pastè ap libere, predikatè ap libere, tout moun gen pou libere paske yo bloke legliz la. An nou pran konsyans. Pran konsyans, frè sè m yo. Frè sè m yo, Labib. M te di w e sijè a se ann kontinye di Bondye mèsi. Aprè nou fin pran konsyans frè sè m yo, Bondye pral debloke nou, Bondye pral libere legliz la, pa ka fè yon semèn aktivite, n ap fete 16 ans d'existence legliz la, e pastè soti lwen legliz la lwen la pou n gade pou nan 16 ans sa pou se pou moun gen 2 mo pou n ap priye pou jou sa, sa bay lèd sa ye. La Bondye avè w wi. Non! Nou pa gen nan kad sa ankò. Nou pase sa, n ale. Men gen bagay pastè pa ka enpeche li. Paske li pa dòmi avè w. Li pa mache avè w. Li pa konn sa w ap regle nan nwit. Se w k konn tèt ou. Se w k konn w ap sèvi Bondye. E yo oblije mande vin nan lapriyè. Vini, vini! Petèt Bondye va pale. Bondye va di sa k koz fè n ap soufri. Vini! Wi, sè byen, vini, vini nan lapriyè. Lè w vin nan lapriyè, pa kache anyen, pa sere anyen, vini. E m ap di w yon bagay, lè pèp la fin rekonèt peche yo, Bondye libere yo. Epi gade, nan vèsè 12 la, m sote lòt yo pou m pran vèsè 12 la, m fini. Nan vèsè 12 la, alelouya, epi gade, Samyèl di, Lè sa a, Samyèl pran yon wòch, li mete l ant lavil Mispa ak lavil Chèn. Li rele wòch la Ebenezè, paske li t ap di, Jouk jodi a, se Senyè a k ap pote nou sekou. Ebenezè, frè sè m yo, An ebre, yo fè nou konnen mo sa a, e sa vle di, lè y pale de wòch, wòch sa a li siyifi wòch sekou. Wòch sekou. E depi w wè wòch sa a, ou wè delivrans. Bondye beni w. Depi w wè wòch sa a, ou wè delivrans. Si nou pa kache nou anba wòch delivrans sa a, lavi nou ap fini mal. E nou dwe pou gen lakonesans anvè sa Bondye fè pou nou. E wòch sa a, se lakonesans. Kèlkeswa, wè wòch sa la, li la de jenerasyon an jenerasyon. Depi yo wè wòch sa a, y ap konnen se la Bondye te delivre pèp la, e pèp la te gen lakonesans. Epi gade, yo ekri, yo mete yon siy pou tout lòt k ap vini kapab toujou genyen larekonesans. Se sèl Bondye ki kapab delivre nou, frè ak sè m yo. An nou di Bondye mèsi. An nou di Bondye mèsi. An nou di Bondye mèsi. Nan 1 Tesalonisyen 5 vèsè 18, apot Pòl ap pale la, li di, di Bondye mèsi pou tout bagay. Di Bondye mèsi pou tout bagay. Se sa Bondye mande nou, nou menm ki mete konfyans nou nan Jezikri. Se pa lè pou n ap plenyen, men se lè pou n ap di Bondye mèsi pandan 16 an. Amèn. Se pa lè pou n ap vin fè jèn sa yo ankò. Men èske nou fè peche, nou oblije vin di Bondye sa nou fè pou Bondye padone nou, pou n kontinye di Bondye mèsi pou tout sa Bondye fè pou nou, pou tout kote pastè Joël soti ak legliz la nan ri Poudriyè. Lapè Bondye avè w wi. Non chanm kay. Li mache, li kouri, li fè pakou jiskaske Bondye lage nan gran savann atè a la. Ebyen, li mete kèk poto la. Bondye beni nou, wi. Anpil moun ap pale mal, anpil moun ap di, sa misye ap fè la, nèg sa pa gen pi fè. Men li pa janm dekouraje jiskaske Bondye bay nou gwo tanp. Lòt yo nou t ap fè kwazad, nou t ap fete, nou t ap di Bondye mèsi. Men nou te kontinye pou nou di Bondye mèsi pou tout sa Bondye fè pou nou. Men ou menm ki lakoz legliz la ap soufri. Si w pa mande Bondye gras, pitye, ou pral peye sa trè chè, paske se pa la nou ta dwe ye ankò. Lapè Bondye avè w. M swete frè ak sè m yo, an nou pran konsyans de eta nou, an nou mande Bondye padon, an nou mande Bondye pitye, an nou pa pè ap chante chante, men an nou vin la tou rezoud pwoblèm nou fwa. Bondye beni w wi. Tou rezoud son fwa. Tou pale ak pastè, paske se selon labib w ap fè l, selon labib. Pèp la rele Samyèl, yo di Samyèl tout sa yo fè. Epi yo di Samyèl, souple, pale ak Bondye pou nou, paske nou peche kont Bondye, nou fè bagay ki pa nan volonte Bondye, se sa k fè n ap sibi konsa. Samyèl fè yon ofrann, li boule yon ti mouton, gade, li ofri bay Senyè a, li lapriyè, menm kote a Bondye reponn priyè a, rapid Bondye ba mechan an yon kalòt bow! Kanpe la, sispann goumen ak pèp mwen an, konnen, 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 gade pèp la, konnen se mwen menm ki bon, ki Bondye, e Bondye nan mitan pèp la, pèp la pa ka pè ankò. Bondye nan mitan legliz la, legliz la pa ka tonbe ak demon an ankò. Se pou tout demon chase o non de Jezi e chase a jamè. Que le Seigneur vous bénisse. Gloire à Dieu. Ann koube fwon nou. Senyè, Bondye, Papa nou ki nan syèl la, nou remèsye w.